Divizyon pami kretyen, divizyon pami payen. Nan de kan sa yo ke m site a la, daprè ou menm, ki bò ou panse to divizyon an pi wo? Sa se yon kesyon. Bon, e gon bagay. Nòmalman, si yon moun ta deside fè yon analiz san fòs kote. San fòs kote. Men avan sa, men avan sa, pa egzanp, m ka konprann. Mwen menm, m ka wè bagay yo yon fason. E ou menm tou, ou ka wè bagay yo yon fason tou ki pwòp a ou menm. E yon lòt moun tou ka wè l yon lòt jan, sou yon lòt fòm, ki kapab pi bon ke jan mwen menm wè l, ke jan ou menm wè l la tou. Men, ann pran egzanp, si tout fwa, tankou ou ta deside fè yon analiz nòmal, san fòs kote, pou ta pran de kan sa yo, epi ou mete yo nan yon balans, pou ke ou evalye to divizyon ki lakay yo. Ou pran payen, ou mete l nan balans lan, ou pran kretyen, ou mete l andedan balans lan tou. Kounye a la, ou pral analize to divizyon ki lakay de kan sa yo. Oke. Kounye a la, ou pral di m ke to divizyon an, li pi wo lakay, li pi wo lakay payen yo? Mwen menm, m ap reponn ou. M ap di w ke to divizyon an, li pi wo lakay kretyen yo ke lakay payen yo. M ap redi l ankò, to divizyon an, li pi wo kay, e, kay kretyen yo ke kay payen yo. Sa se klè. E mwen menm m ap di w sa byen, sa se analiz pa m ke m fè osijè de divizyon k ap renye nan mond sa. Tankou yon egzanp. Yon egzanp, si ou ta deside mande m tou, si ou ta deside mande m, e si ou ta deside mande m pousantaj, pousantaj e divizyon an lakay de kan sa yo. Si ou ta deside mande m pousantaj la, pa egzanp, kay kretyen an, kay kretyen yo gen yon pousantaj. Wi, kay payen yo tou gen yon pousantaj. Men w mèt kwè m si w vle, si se mwen menm ki t ap kòmsi nimewote pousantaj yo, ou mèt kwè m si w vle, to divizyon kay kretyen yo, li anviwon 90 pousan. Kay payen yo, divizyon an, ou mèt kwè m si w vle, li a 30 pousan. Kay kretyen yo, to divizyon an a 90 pousan. Kay payen yo, li a 30 pousan. Sa se nòt pa m ke m bay mwen menm, sou 100. Pousantaj ke m bay mwen menm. Imajine w, kisa sa ap deranje kay moun sa yo si tout fwa yo pa ta vle ini yo? Ann serye. Si moun sa yo pa ta deside ini yo, kisa k ap deranje lakay moun sa yo? Pa gen anyen k ap deranje non. Men sepandan, si kretyen yo pa deside ini yo, se katastwòf. Imajine w, 30 pousan divizyon kay payen yo, 90 pousan divizyon kay kretyen yo. Donk, sa montre ke kay kretyen yo, sa k rele inyon an, pa gen sa menm. Se yon kesyon de tout koukouy klere pou je w ke l ye. Pandansetan, wè kay payen yo, 30 pousan divizyon ki lakay yo a, sa pa deranje yo nan anyen. Paske yo viv etanke payen. Sa pa deranje anyen nan anyen. Men kretyen yo, si yo pa chwazi ini yo, sa ap pi rèd ke kowonaviris, sa ap pi rèd pase Titan k al kraze ansanm avèk 5 milyonè yo ladann nan. Sa pi di. Sa pi di. Paske imajine w, egzanp lan pa dwe sòti deyò pou l antre anndan. Egzanp lan dwe sòti anndan pou l pran lari. Li dwe sòti andedan pou l pran lari. Kidonk, Se dabò nou menm, se donk to sa a ki wo lakay nou an, li ta dwe wo lakay vwazen an, ki se payen yo. Donk, 90 pousan an, li ta sipoze lakay payen yo, omwen nou menm ki swadizan di nou se limyè a, to sa a, 30 pousan an omwen, omwen li ta dwe lakay nou. Pandansetan, 30 pousan sa a, li ale dirèkteman jwenn payen yo, sepandan, nou menm nou pran nonb ki ta sipoze pou yo a, nou ankese l. Imajine w, 90 pousan divizyon ankese lakay kretyen yo. Pandansetan, 30 pousan divizyon k ap renye pami payen yo, sa pa ka fè yo ni cho ni frèt paske yo se payen. Yo se payen. Sepandan, yo chwazi òganize yo pi byen, pi byen pase nou menm ki di nou se kretyen. Ban m di w yon bagay. Mwen m nan bato a tou. Ban m di w yon bagay. Mwen menm mwen nan bato a tou. E kwè m si w vle, m ap di w sa byen. Se pa kanpe atè pou w ap kontanple lanmè a pou w di lanmè a move. Se lè w pran lanmè a, se lè sa w pral konnen kòman lanmè a danjere. Se lè ou pran lanmè w ap konnen kòman lanmè a li menm li danjere. Donk kanpe atè w ap kontanple vag lanmè a, ou pa ka konn anyen de lanmè a. Se mouvman w ap wè l ap fè. Men lè ou pran lanmè, nòmalman, keseswa sou kannòt, sou bwa fouye, oubyen sou yon bon bato, se lè sa w pral konnen kisa lanmè a peze. Ebyen se menm jan, tande. Se menm jan. Se menm jan pou kay payen yo, se menm jan pou kay kretyen yo. Donk, ou pral konnen kisa k ap pase andedan moun sa yo, se lè w nan mitan yo. Men yon sèl bagay. Yon sèl bagay, mwen menm mwen pale konsa, se yon fason pou ke mwen kapab donk evalye nòmalman donk to divizyon sa a k ap renye nan mond la. Paske to divizyon l pa yon sèl kote, se nan tou de kan yo li ye. Li kay payen e li kay kretyen. Men nòmalman m di w ke payen yo òganize yo pi byen, pi byen, pi byen pase kretyen yo. E se rezon sa k fè yo ankese yo menm sèlman 30 pousan. Pandansetan, kretyen ankese nonb divizyon pa yo a an pousantaj ki evalye a anviwon 90 pousan. Mezanmi, sa di anpil. Sa di anpil. Anfèt, mwen pale konsa, se yon fason pou ke nou kapab wè nan ki eta nou ye. Nan ki eta nou ye. Sa konplike. Sa li menm, li nòmalman depase konplike lakay kretyen. Alò imajine w, e kretyen a kretyen ap viv, kretyen a kretyen ap viv tankou chen ak chat. Kretyen a kretyen ap viv tankou chen ak chat. Pandansetan, gen yon chantè payen ki chante ki di ke chen ak chat fè kou yo konnen, yo mete tèt yo ansanm pou yo viv nan yon sèl kay. Men sa parèt yon ti jan vrèman difisil pou gwoup moun ki di yo se kretyen yo. Yo viv pi dwòl ke chen ansanm avèk chat. Labib pale yon fason, mwen m pa vini pou m minimize ni youn ni lòt. Labib di kite zèb yo grandi pami ble yo, se li menm k ap vin fè triyaj la. Anpil moun pran pawòl sa a, yo chavire l tèt anba, oubyen yo vire l lanvè, yo pran l sou yon lòt fòm. Men kwè m si w vle, e pa konsa l, pawòl la e pa konsa l pale non. Pawòl la se pa konsa ke l pale. Kretyen gen yon jan pou yo ye, payen gen yon jan pou yo ye. E si payen an tou li menm pa ta vle konfòme l, bon, pa gen anyen k ap deranje nan sa, paske l se payen. Men, kanta pou nou menm, si nou pa vle konfòme nou, se yon pwoblèm li ye pou limanite, pou mond la, e pou tout lòt moun ki ta vle kopye sou nou.